jou. Vil pwovens yo konplike. Malgre monte desann, ou raple w Josy Pierre Louis ale nan Tigwav. Kap Ayisyen an ebilisyon, Jakmèl, Okay, Senmak, Tigwav. Sen Michèl de Latalay. Sen Michèl de Latalay, moun yo pa chome. Gonayiv, moun yo pa chome. Sitiyasyon Ariel Henry kòm premye minis, mwen m pa ta renmen on jou menm nan sitiyasyon konsa Junior Jean Baptiste. Kòman w wè avni Ariel Henry o pouvwa avèk tout mouvman sa yo ki lanse la Junior Jean Baptiste? Ebyen, menm lè w pale avèk, w al eseye sonde teren an, w pale avèk de pwòch, de moun ki trè pwòch d'Ariel Henry, tout nèt konnen ke yo aksepte sa off the record, ke desten Ariel Henry pa nan men kenn gwoup politik. Desten Ariel Henry pa menm nan men Ariel Henry. Desten doktè newochirijyen Ariel Henry pa nan men Ariel Henry, li nan men Core Group. Se tris wi, men se yon konsta. Se tris, se domaj, se malere. Ou kapab di tout, ou kapab jwenn tout kalifikatif pou w di ke se malere. Men se sa l ye, desten Ariel Henry nan men Core Group. Sof ke sa k ap pase sur le terrain politique, ke se swa nan diferant vil ke n sot enimere yo la, ak Pòtoprens kote bagay la konplike, de tanzantan gon ti mouvman sou Dèlma, sou Petyonvil la, de tanzantan bagay la vle chofe, montre ke gon esoufleman. Gon esoufleman de popilasyon an, popilasyon an rive a bou pa rapò, a bout de souf pa rapò M santi la kòmsi tout aktè yo ap mete tout pwa yo nan balans la. Mwen menm avè w nou te gen chans wè Nenel Cassy ozanviwon Petyonvil la. Sa vle di, depi w wè nèg sa yo deyò, ou wè malfini. Non, anfèt, non, non, malfini pa janm soti pou granmesi. Ditou. Depi w wè nèg sa yo deyò kòmsi, e nou te wè tout pil pakèt nèg nou te wè yo nan do l la kòmsi gon bagay li vin planifye. Jisteman. Gon bagay li vin planifye. Donk, Ariel Henry li menm, pa bliye ke Ariel Henry se yon gwo aktè politik, li madre, c'est un homme qui connaît les intrigues politiques en Haïti, ki te kotwaye Préval, ki kotwaye Martelly, ki te minis Martelly. Men nou di sa yo anpil, lè yo konnen entrig politik an Ayiti, pou fè kisa? E pou kraze peyi a, bon, e sa k fèt? Pou plonje peyi a vè lèzabim. Non, e domaj wi. Non men, e sa nou konstate depi 30, 40 an Ismaël. Pou plonje notre pays vers les abîmes. E sa k fèt sèlman wi. Kisa k fèt ankò aprè sa plonje peyi a vè lèzabim? W ap toujou o nivo de kilti pa egzanp, kèk ekriven ayisyen k ap fè pale de yo aletranje. E sèlman sa nou fè. Kèlke pent ayisyen k ap fè pale de yo aletranje, kèlke atis ayisyen ki ap fè pale de yo aletranje, men apre sa, grosso modo, globalman, se gon antant tasit e kriminèl antre aktè anndan peyi sa, aktè politik e aktè ekonomik, pou plonje peyi a vè lèzabim. E se antant tasit sa pou n kraze. E se lè n fin kraze antant tasit sa, e n ap jwenn sali peyi a. Wi, m t ap di ke jodi a Ariel Henry li menm, kòm aktè politik madre, li gen yon opsyon. La seule option envisageable. Li oblije negosye. E sa l gen pou l negosye? Chita, dyaloge, pale avèk tout aktè ki fè apèl o dyalòg yo, ke se swa sektè patwonal la, ke se swa moun Montana yo ki tou vle pale, à ce que je sache, ke se swa ti mesye toutouni yo ki fè soti yon nòt jodi a la, asavwa Jochemy Jean Baptiste et Pascal Adrien, ke se swa moun SDP yo, PHTK, Fusion, tout gwoup politik, Ariel Henry gen enterè aske l pale avèk yo. Paske se li k la a. Menm si a tou moman Core Group kapab estime ke, Core Group kapab di Ariel Henry tan w fini, fon ti mete kò w de kote. Men jodi a se li k la pou n jwenn isi a kriz la, pou n soti vè yon tranzisyon ensètèn, sa n gen la ensètèn, e pou n tonbe vè yon tranzisyon ki plizoumwen sètèn, k ap pral, kote ke yo pral, kote ke tout bagay pral defini, 1, n ap fè sa, 2, n ap fè sa, 3, n ap fè eleksyon, 4, ak yon nouvo prezidan nan peyi ak yon nouvo palman, fòk Ariel Henry di yon mo. Fòk li lanse le gran. grand processus du dialogue, le grand dialogue national sincère et franc, pou n soti de yon tranzisyon ensètèn aktyèlman la, pou n tonbe nan yon tranzisyon ki plizoumwen sètèn, ki pral mennen peyi a vè dè eleksyon, vè de nouvo zeli. Wi, Ariel Henry nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, m pa pòt de sòti an jounen jodi a, piske aktè yo, yo vin ranfòse yo, Junot Jean Baptiste. Ou dakò jodi a pa gen yon paleman k ap fè yon pouvwa egzekitif egzijans, k ap mande pataj pouvwa sou Jacques Guy Lafontant, sou, comment il s'appelle, Jean Henry Céant. Se te paleman an, anpil fwa, ki te konn fè presyon sou gouvènman, sou egzekitif la, kòmsi pou yo gen pa gato pa yo. Oke? Oke? W ap gade, gen de ministè ki te toujou revyen o palemantè. Gen palemantè ki pete kòken. M raple m yo te bay JP Chérubin pote, swa ant JP Chérubin oubyen Zokiki, yo te bay yon non pou pote, epi non sa yo bay pote a, ou pral wè se Zokiki, se non pa l la ki pral pase, se ansyen chèf kabinè li ki pral vin minis spò. Yonn toujou ap bay lòt ti mato. Men jodi a, Ariel Henry nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil. Aktè politik ki la yo jounen jodi a, Junot Jean Baptiste, yo pa genyen kontwòl atè a. André Michel ki te kapab rafredi sitiyasyon an, li pa gen yon ankraj popilè vrèman, Junot Jean Baptiste. Paske André Michel patisipe deja nan 2 eleksyon youn dèyè lòt. Gen youn menm Adlèman te Donk Adlèman wonfle li. Lè n di menm Adlèman, pa pou minimize non, kòm chantè ki karyè li alarè. Non, karyè, kòm Adlèman kanpe chante, li kanpe chante, ki pa nan, ki pa envesti nan le sosyal. Lè l bat André Michel la, li te kanpe, karyè li te kanpe. Wi, se sa menm, ki kanpe chante, ki sispann chante. Li te gentan sispann chante. André Michel ki t ap feraye sou, ki wè fonksyònman Michel Martelly yo pa renmen li, yo di bon, nou dakò avèk batay a. Gen estim pou mesye sa yo, se mesye yo. Epi yo pa vote li. Yo pa vote. Men estim nan pèdi, se depi lè yo divize a. Wi, se paske si yo te antann yo t ap fè plis, yo t ap fè yon bagay serye.